Bonjou, bonswa, frè m ak sè m yo. Kòman nou ye? Mwen konnen nou pa byen. Mwen konnen ke bagay yo difisil. Jodi an, m vin poze yon kesyon. Kesyon sa a, anpil moun pa poze l. Yo pa poze l, sa pèmèt ke yo pa jwenn repons. Mwen menm, mwen pa gen repons lan total, men m ap eseye. Poukisa moun nan relijyon toujou nan mizè? Egzanp, moun nan relijyon toujou ap priye paske l ap chèche li nan mizè. Poukisa moun ki nan relijyon toujou ap plenyen, l ap chèche delivrans? Poukisa? Ebyen, kesyon sa a, repons li se paske moun ki nan relijyon an, li pa responsab de anyen. Li gen yon moun k ap fè pou li, daprè li menm. Se menm jan ou ta gen yon timoun, ou ta gen yon mari, ou ta gen yon madanm, epi li pa janm travay fè lajan, men se ou menm ki toujou ap sòbe l de lajan. L ap toujou boule lajan yo. L ap toujou gaspiye lajan yo. Paske se pa li ki bourike pou l fè yo. Men se menm bagay la. Moun ki nan relijyon an, li kwè ke delivrans li ap sot ayè, li p ap sot nan li menm. Li kwè ke kèlkeswa sa l fè, l pa responsab anyen, l ap jwenn solisyon. E se panse l panse sa. E panse l panse sa. Ebyen, ki sa k pase? Moun ki nan relijyon an, li genyen yon madanm, li maltrete l, li imilye l, li fè tout kalite bagay. Atestan ke l pral priye, Letènèl ap ba l yon madanm. Letènèl ap ba l yon madanm. Li pa travay pou sa l gen nan men l nan pou l kenbe l. Paske l kwè si l al priye, l ap jwenn yon bon madanm. E tandike pou jous li mouri antre anba tè, li p ap jwenn madanm sa ankò. Konprann sa l te trete pa bon, l p ap jwenn ankò non. Se menm jan an pou li menm fanm lan tou. Li gen mari a, l pa kenbe l. Epi, l ap fè tenten. E poutan, li kwè gon Letènèl. Se sa k fè w toujou wè moun legliz toujou ap poste nan mizè yo ye la, nan pwoblèm yo ye la, nan traka yo ye la, ou wè moun vodou ap poste. Nan traka, nan mizè yo ye lwa, la m vle di lwa yo ap pran swen yo, lwa yo ap dis, lwa yo ap dat. Men frè m, sè m, m vin toujou di a, pa gen anyen ki responsab de mizè w ak pwoblèm ou. Le pli vit ou kapab bay tèt ou rezon dèt pou pote solisyon nan kèlkeswa sa w ye an, li mye pou ou ke w met espwa w sou yon lòt bagay. Lè w konnen se ou k ap pot solisyon nan pwoblèm ou an, nan kalamite w la, nan pwoblèm, nan kèlkeswa sa w ye an, w ap make sure pou w evite l. W ap make sure pou w evite l. Donk frè m ak sè m, depi w tande yon moun ap plenyen moun relijyon, paske yo kreye pwoblèm bay kò yo pou yo nan pwoblèm. Mèsi frè m. Yon mond vizib, ou ta kapab di yon mond vityèl, e yon mond envizib. Ou ta kapab di yon mond moun pa ka wè. Lèzespri nan mond envizib e limen nan mond vizib. Pa gen de mond envizib, gen yon mond envizib. Pa genyen de mond vityèl oubyen vito, men gen yon mond vityèl. Frè m ak sè m yo, m ap m vin di nou yon ti bagay. Fò nou sispann pwograme mizè nou. Nou gon pakèt manti n ap bay tèt nou. Jodi a m vin di nou manti sa yo sispann bay yo. Mond envizib lan pa definisyon l menm, gade l byen pou w wè. Se sa w pa konnen yo, sa w pa wè yo, Humm sa w pa ka wè a lèy nu yo. Se sa on apèl mond envizib. Sètadi pwoblèm ou wè k ap vini ou pa konnen yo. Pwoblèm k ap vini ou pa kòmandite yo. Pwoblèm k ap vini e pa ou menm ki kreye yo. Mizè, traka, kalamite. Hein bonte kap vini se pa ou menm ki kreye yo pa konn orizon kote yo sòti ebyen e pou sa mond envizib la la wi frèm m te bezwen di w sa li la pou l defann ou nan sa ke ou pa konnen yo ou pa konprann yo nan sa ke ou pa tande yo nan sa ke ou pa ka wè yo mond envizib la la li menm pou l defann ou ladan yo kèlkeswa apatenans ou paske pa gen de mond envizib. Men tout sa w wè frè m, ou konnen l pa bon, ou fè l, bagay ki gade w wi. Tout sa w konnen ou pa gen dwa fè e ou fè l, tann rezilta a wi frè m. Tann rezilta a wi. Tout sa w wè ou konnen menm li pa bon, men w fè l. Ou konnen dife a k ap limen an, Ou pa gen dwa foure men w ladann w ap boule e w foure men w, w ap boule wi frè m. Pa gen anyen k ap vin retire men w ladann non. Ou te konn sa? Pa gen pèsonn non. Pa gen yon bagay nan mond envizib k ap vin retire men w non, bagay ou te konnen non. Ou pa t gen dwa fè non. Men si w pa konnen l, frè m, yo menm se nan pa konnen an yo kwè yo la pou yo defann ou nan sa w pa konnen yo, y ap defann ou. E pou rezon sa ou gen konesans frè m. E pou rezon sa ou gen zye wi. Pou rezon sa ou gen zòrèy. Pou rezon sa ou gen nen. Pou rezon sa ou gen men, ou gen pye, ou gen tout sa ou genyen yo. Tout sa ou genyen yo t ka itil yo, itilize yo. Paske si w pa itilize yo, pa gon espri k ap itilize l pou ou non. Paske ou genyen l deja pou itilize l. Men tout sa w pa gen zouti pou defann ou, tout sa w pa gen zouti pou itilize yo, mond envizib lan, l ap fè yo pou ou e l ap defann ou. Mèsi frè m, mèsi sè m. Konklizyon an, pa gen mond envizib k ap travay pou ou, pa gen mond envizib k ap pot manje ba ou, k ap pot bwè ba ou, k ap ba w kay, k ap ba w machin, k ap ba w oto. Retire bagay sa yo nan may ou. Retire bagay sa yo nan may ou. Si w ta wè sa fèt, ou gon pri a peye. Mèsi, pòte w byen frè m. Hey, frè m. Hey, sè m. Gade nan sa w ye a pou wè si e pa ou k met tèt ou ladan l. Gade pou wè si se pa ou k envante nan sa w ye a, ki envante l. Gade pou wè. Ebyen, si se ou k envante l, e ou pou retire tèt ou ladan l wi. Humm pa gen senyè kap retire w ladann non, pa gen dyab kap retire w ladann non. Pa gen yon zanmi w fanmi kap retire w ladann non. E ou pou retire tèt ou ladann paske se ou k kreye l. E ou k konn poukisa w te kreye l. M vin di w sa jodi a, humm sè m lan, frè m lan. Sa w ap di k pa bon an e li k bon wi. Oh! Entèlijan yo pale w mal yo di ke w pa bon moun oh jan m wè w bon moun la yo di w pa bon moun sa w te konprann nan sa non tout moun gen bon tout moun gen pa bon w al chèche pa bon ou jwenn pa bon ou chèche bon ou jwenn bon se konsa sa ye donk lavi menm se konsa ke l konstwi sè m sispann plenyen paske plenyen w la p ap janm fini menm lè w gen mantalite krisyanis. Li pap janm fini wap plenyen pou tout viw wi. Pase ou gon letènèl ou kwè kap pote yon solisyon pou ou, ou gon dyab ou kwè kap pote yon solisyon pou ou, ou nye tèt paw. Tandike se ou k pwòp pwoblèm ou, se ou k kreye pwoblèm ou, se ou k kreye mizè w, kreye kalamite w. Paske ou itilize konesans ou mal. Ou itilize entèlijans ou mal. Mèsi frè m.